Oh, limenna, sa k ap fèt? Mwen la wi, madanm. E sa k pou ta fè m rankontre w la? A, ou konnen m pa soti. W ap fè bèl. Kote sa? E ou menm? A, ou konnen. Ou konnen, lari a pou mwen. N ap gad sa k nan lari a, enben. E sa l ye? Enben, m p ap. Mwen m ap rive pi devan ale, la pou sa pou rantre rapid. A, byen oke, cheri, m p ap twò rete non, ou konnen. W a ban m bri? Dakò, chouchou. Enben, oke, dakò. Cindy, antouka, se byen kontan wè. Alo, bebe. Kòman w ye la, bobo? Ah, m prèske rive wi, bobo. M ap vin jwenn ou kounya, pa peche. M ap vini kounya, oke? Dakò, mon amour. Mesye o, pou ki rezon chak fwa m damou yon moun li pa janm ka konprann mwen? M pa ka konprann si se lanmou k pa fèt pou mwen. Pou ki rezon, poukisa m ap soufri pou lanmou? M santi tèt mwen vle pati, m santi m gen pwoblèm. M pa konn kisa pou m fè nan lavi sa ankò. M ap poze tèt mwen kesyon, èske se pa bèl m pa bèl ase pou m ap soufri konsa pou lanmou? Humm. Anfen. Antouka, bon m al gade kote m ap jwenn ansanm avè l paske mouche sa pran nanm mwen. Yo! Ti ameriken! Chè, mwen jan bagay yo ye nan vil la, mwen vil la frèt la nan moman. Vil la frèt la. Vil la frèt anpil wi baz. Men pandan m ap di w sa, monchè mwen m ba w dyalòg la. Yè tòl, m kwaze yon ledi. Ou konnen m bay, ban esplike w kòman ledi a ye baz. Ti anlè bagay byen fen, ou konprann, ti bounda won bagay. Yo, m gon jan m parèt men, m met dyalòg sou ledi a, ou konn bagay yo tou. Epi m akonpanye l yon ti finansman. Yo! M kraze! Yo! M kraze! Ey, gade, gade, ban m di w tou menn. Menm jan w ap pale de lady sa w jwenn nan baz. Yo, lòt fwa, etan m ap sot anba baz. M wè yon bèl ti grenn fanm yo. Yo, fanm sa tèlman byen kanpe menn. Yo! Fanm sa gen plezi, epi gen fanm nan fanm li tou baz. Depi m kraze, depi m jwenn kraze se kraze. Pa padone yo menm. Pa padone yo menm. Yo, m ap di nou prese baz. Mesye, m ap kite nou sa ka bon. Ou genlè malad menm, sak pase menm? Tèt ou pa bon non, tèt misye genlè pa bon menm. M kite vi vakabon baz. Vakabon menm, li pa misye ap pale la menm. E kounya la nou pa, ey, nou jèn wi menm. E kounya pou nap frape moun li tòg. M pa vle kache di nou m pral konvèti wi mesye. Ey, ey, sa misye ap di la? Kisa lap di la? Èske se nan dòmi w ye oubyen se yon rèv wap fè oubyen ki nan je klè w ye la menm? Non baz, map kite vi vakabon, m pral konvèti pito menm. Yo ok papa, ou mèt konvèti papa, nou menm nou fèk kare frape moun nan. Yo, nap frape rèd. Se menm kraze baz ou menm. Paske m di map konvèti m kraze baz. Misye di kraze baz. Ale, ale papa. Kite nèg la ale monchè. Ay bay konvèti bay sa. Kounya laj menm ta al legliz. Epi gwo vye bout nèg sa tou men epi sa yon vye mawozo bay kap mache. Chè kounya la e lè pou nou frape moun di di. Frape moun. Gade yon peyi. Peyi a fòkè menn. Antouka, banm poze la mwen si m pa jwenn youn nan nèg mwen yo menn. Bon kanpe la, ti fanm ap vin nan zòn nan la, ale wè. Ah ti fanm, yo menn. Bon ou konnen m damou mwen pa pale de ti fanm. An pa pale de ti fi a wè, pale de li non baz. Yo, m byen kontan dèske w rive se la. Ou wè manzè? M tèlman damou manzè, m vle fou. Men, on ti pwoblèm ki genyen la frè. Paran manzè ap banm pwoblèm. M pa wè sa m ka fè. Ou ka di m wal damou manzè vre baz? M di w antre nan vakabon menm jan avè m menn. Yo, m pa kapab menn. M pa kapab menn. Paske, imajine w menn. Ou konnen de jou an jou nèg ap fin granmoun. Gade baz, mwen pa gen yon moun pou m fè vi. M pap di w anyen. Wè mwen menm, pou m ta kite vakabon, fò wa Salomon ta kite tout fanm li te pran yo. Pou m kite vakabon, fò Jezi Kris ta tounen m kite vakabon. Matelo, w ap pale de vakabon. Ou pa santi m, sa w fè menm. Ou konnen pa gen anyen k ap regle nou ava. A pull up anba la, m di li di w konnen an. Son ki ti ledi wi. Yo, fò kite vakabon menn, fò poze. Pa jwe monchè, moman, moman, moman will li ye papa, fò will kò w pou ti medam yo wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, baz, ebyen lage pye w menn. Men pa gen cho non. Yeah, fè pridan wi menn. Sa byen. Ok. Mesye oh! Gade matelo wi mesye. Jiskilè misye ap kite vakabon menm? Antouka, ban m ale, m pa ka rete. Oh, bòs mwen, sa k gen la? Monchè, dòmi m t ap dòmi wi bòs mwen, mwen apèl la, men m pa t gentan resevwa apèl la, m pèdi apèl ou, kounye a m di ban m gentan rive sou ou, pase e mwen w t ap rele m, men e dòmi m t ap dòmi, so ki fè m pèdi apèl la. Yo, ki bèdè rele w yo pase baza a, baza a menm. M pot ti pwoblèm nan baza la, m an kou anpil anndan baz la. Ki bèdè rele w. M santi sa wi bòs mwen, m santi sa. Shit man, pandan m chita la m pap fè anyen, banm rele bòs la nan demen, pou m sa kap fèt. Bon kounye a m ateri sou ou la, tout bagay ap rezoud. Alo. Yo, baz, bon m di w, n ap fè dilo lòt lè la wi paske di m ka anpil nan pa bon mwen kounya. Yon sòlda la k rive sou mwen la, m te pèdi kontak li, m fèk jwenn kontak misye a la, misye rive sou mwen, m ap. M ap ba w repons yon lòt lè. Sa k genyen menm bòs mwen, di m non. La nan baz sa, poze. Ou gen dil cho la wi, jan m wè la. Wi, gen bagay, gen afè. Ou konnen mwen kote k gen dil cho e la m ye, sa vle di fè bagay yo rapid la, voye m al chache dil la pou m rapid rapid. Ou fin pale frè m anbèl. Bon travay. M pa gen cho non. Yeah, bòs mwen. Ou genlè renmen dil anpil wi. Oh bòs mwen, m pèdi apèl ou, m santi m mal alèz wi. Paske m gentan konnen depi w rele m gen bagay. Ou konprann? E sa m renmen a bon grenn nan. Li manke anpil. Wi. Kounya la, m ap rele misye. M ap rele misye epi pou m kontinye a dil la. Men pa gen cho non bòs la, m ap tann repons ou. Baz, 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 sa k gen menm? Ah, yo, yo, e, m ap retounen sou dil la ankò wi. M ap retounen sou dil la pase m te manke yon grenn sòlda la, bagay sa yo. Sòlda sa te manke m anpil e li k t ap domine. M ap retounen sou dil la ankò. Ah, ya, ok, ok, ok. Pa gen cho, frè. E, m konn dil ki t ap fèt la. M ap retounen sou dil la ankò. Dil sa, ou konn kòman bagay yo ye deja? Ye yon fwa. Ou konn kòman bagay yo ye. Yon fwa, bòs. Epi adrès sa, nan adrès sa. Ok, ou prale. Ok, bòs mwen. Pa gen cho. Fò l fè dil la. Pa gen cho, bòs mwen. Ya. So, solid, wi.